Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Nou santi nou kontan ankò maten an. Pou byen di nou, a chak fwa ke nou wè nou leve, nou santi nou kontan. Alelouya. Nou kontan, nou kontan. Paske lè w vin byen gade, lè w ap dòmi, ou pa konn anyen k ap pase vrèman. Ou pa konn anyen, anyen ki ap pase. E pafwa, menm ki ta gen yon ti bri fèt, ou ka pa menm reveye menm. Ebyen, si w wè w leve maten an, se yon gras li ye. Se pa ou menm ki mèt tèt ou, men se gras Bondye k ap kontinye siveye, k ap kontinye gade, k ap kontinye kouvri nou, frè m ak sè m yo. Nou sipoze rekonesan anvè sa. Se pou rezon sa maten an, nou deja swete w byenveni ankò nan seyans sèvis nou Esprit de Prophétie, Événement des derniers jours, dènye kriz nan mond la. Ok, nou pral chante nan nimewo 104. Oh, parlez-moi de Christ mon Sauveur, sur ce grand air m'est revenu chanter sa grâce et sa faveur, son nom béni. Chantez, chantez. Redites-moi la douce histoire de cet amour si merveilleux que je redirai dans la gloire pendant l'éternité des cieux. Amen. Amen. Amen, frè m ak sè m yo, nou pral li nan Efezyen 4, Efezyen 4, vèsè 32. Li di nou konsa, Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, compatissant vous, pardon, soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Amen. Padone resipròkman, jan Bondye li menm, li padone nou, e pou nou bon youn avèk lòt. Amen. Kidonk, frè m ak sè m yo, nou konnen Bondye li menm, li se amou, li se lapè. Kidonk, chache lapè, chache rekonsilye avèk yon moun ke ou santi ou gen pwoblèm ansanm avèk li. Jan Bondye li menm li di l padone w, padone moun nan li menm jan ke Bondye li menm li prè pou l padone w tou. Amen. And ou renmen Bondye, li ti jan fasil. Pou reflechi, ou imajine, ou sonje Jezi Kris nan lakwa pou ki sa ou pa ka dousman pou lòt. Because Ephesians 4:32 mande ou pou vin dousman pou lòt. Pa jis padon, dousman pou lòt. Because m wè nan legliz, ou gen jalouzi and tout. How, kòman sa posib? Jezi Kris mouri pou ou, so ou ka vin byen avèk lòt. Excuse me, just some reflection. Anpil tan, wi, li bon, koz anpil tan, pafwa, lè moun nan difisil pou l padone, e paske se ka e moun nan ki te fè l. Or, li ka bliye Jezi Kris mouri pou nou. Lè konsa ou pa gen Lesentespri nan ou menm. E ka e moun nan ki te fè yon aksyon ki mal. Epi ou santi a, ou di, a, m p ap padone sè entèl, ou m p ap padone frè entèl, paske se li ki te vin ban m yon kalòt, oubyen se li ki te vin joure m lakay mwen pou granmèsi. Ou konprann? Okontrè, se lè moun nan fè w la, e lè sa w santi w ka padone l. W ap di moun nan m padone w, paske vrèman ou pa konn sa w fè a. E si w ka vin lakay mwen, ou vin joure m, ou ka vin rankontre avè m nan lari, ou derespekte m. E paske w pa gen Lesentespri. An nou fè l konsa. Si w fè l konsa vrèman vre, w ap rive. E lè konsa moun nan li menm l ap wont, o, e pa se mwen ki fè, e pa e mwen ki fè sè entèl epi e mwen l vin mande padon ankò. E mwen l di an m padone w wi. So, ale di frè m ak sè m yo, pou w fè sa, fò w gen Lesentespri. E sa k fè nou sipoze mande Bondye Lesentespri. Amen. Pou w fè sa, fò w sonje Jezi Kris te mouri sou lakwa, jan frè nou sot di a. A chak fwa ou panse Jezi te kloure sou lakwa, se poutèt ou menm, se poutèt mwen menm, ebyen w ap fasil pou w kapab padone frè ak sè ou yo k ap fè w mal. E toutotan w padone, se gade w gade w ap wè w ap depase limit kote w ye a. E ke Bondye li menm kapab ede nou gen yon kè padone. E li la pawòl de Dye pou nou kapab jwenn avèk Lesentespri vrèman nan lavi nou. Epi tou, Bondye di w ap padone 7, 7, 7 fwa, ann di 7 fwa. Sa vle di nou wè padon se yon bagay ki egziste li ye. Ou konn, ou gen yon peche Bondye rayi nan Proverbs. Li tripotay. Jehovah rayi tripotay. Poukisa? 'Cause pou ou pale pou lòt moun dèyè moun do, ou pou pale mal pou moun, ou chiye moun reputation nan lari pou lòt andan legliz, it's some gwo mechan. It's some gwo mechan, and li pa gen lanmou ladan li menm. And li cause anpil confusion andan legliz, and li fè gwo travay li difisil pou repare. Sa poukisa Bondye rayi sa. It just antre nan kè mwen, 'cause legliz nou dwe pou fè pi byen. 'Cause Jezi Kris, li pa fè anyen and li mouri lakwa pou ou. Moun ba li kalòt, li pa ouvri bouch. Jezi pa fè peche. So, li fè son gwo sacrifice pou ou. Sa vle di, m ka santi li ta pi fasil pou ou ka sacrifice pou lòt. Sispann tripotay legliz, silvouplè. Fo mansonj. Amen. N ap pral leve maten an, frè ak sè nou sa yo nan priyè dentèsesyon. Paske nou gen anpil moun petèt ki malad, ki twouve yo nan moman difisil, ki pa gen sekou, ki pa gen espwa, men se sèlman Jezi Kris de Nazarèt ki kapab ba ou gerizon e solisyon pou maten an. Amen. N ap pral leve sè Cynthia Charles, sè Frè Joestam, sè Durone Dana e sè Yveline. Ba yo pitit yo, e chak frè ak sè nou sa yo, ak tout fanmi yo, e ke Bondye li menm li kapab pase, touche yo, sa yo ki malad fizikman e espirityèlman, ke Bondye li menm li kapab antre lakay yo nan gran amou enfini l, li kapab fè yo konnen ke se sèl li menm ki inik esperans. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mizèrikòd ou. Mèsi Senyè pou tout sa w fè pou nou e pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi Etènèl notre Dieu dèske w pèmèt nou pase yon nwit an byen, kote ke nou t ap dòmi, nou pa t konnen anyen ki t ap pase. Mèsi dèske w te la bò kote nou Senyè, w t ap gade, w t ap pran swen de nou. Nou di w mèsi paske w leve nou maten an. E si nou wè nou leve maten an, se paske ou gen yon plan pou nou. E vrèman vre, ou se yon Bondye ki reyèl. Ou se yon Bondye ki tout bon, ou se yon Bondye ki enfiniman bon pou nou, Seyè Dye Toupwisan. Paske nou wè vrèman vre, ou resisite nou nan dòmi maten an pou nou kapab li Efezyen 4, vèsè 32. Pou di nou, Soyez bons les uns envers les autres, compatissant vous, pardonnant comme le Seigneur Jésus-Christ vous a pardonné. Amen. Kidonk, si nou te gen yon bagay avèk frè ak sè nou yo, ou di nou al mande yo padon. Al bon ansanm avèk yo, paske ou menm ou fè l ansanm avèk nou tou. Ebyen, nou mande w pou chak frè ak sè nou k ap tande nou maten an, ki santi yo dekouraje, ki santi yo imilye nan sosyete a, oubyen ki santi yo pa ka konprann chemen verite a. E ke maten sa la menm, Seyè Dye Toupwisan, ke ou va frape kè yo, ke ou va montre yo chemen an, e ke ou va chache yo pou yo kapab konprann li, e yo va jwenn ansanm avèk ou. Padone nou ankò yon fwa, reste ansanm avèk nou, o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. Padon. Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. Nou tout konnen ke liv n ap li ansanm avèk nou, se liv Esprit de prophétie, Événements des derniers jours. Dènye kriz nan monn la. Amèn. Nou nan chapit 6 la. Chapit 6, ou menm k ap li li, w ap wè li gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke n ap kontinye avèk ou maten an, li di, Konsidere kòmsi chak jou se te dènye jou. Konsidere kòmsi chak jou se te dènye jou. Pa egzanp, w ap viv jodi a la, konsidere l kòmsi se yon dènye jou l ye pou ou. An nou pral wè pou ki rezon ke Bondye li menm li di l konsa. N ap fèmen zye nou. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou revelasyon pawòl ou. Mèsi pou fòs ak kouraj ke ou ba nou e pou nou kapab kontinye rete nan prezans ou a chak jou e a chak minit, a chak segond. Mèsi pou sa, Seyè Dye Toupisan. E men kote nou pral li pawòl ou, Senyè. Ede nou pou nou kapab mete yo an pratik e ke tout sa ke nou va pataje avèk frè ak sè nou yo, yo pa al soti de nou menm, men yo va soti selon Lesentespri, e ke chak moun va edifye yo, va degaje yo, prepare yo, pou yo santi ke chak jou y ap viv se kòmsi se yon dènye jou ke l ye pou yo. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Kòmsi chak jou se dènye jou. Nou ta dwe gade travay ak priye kòmsi nou t ap viv nan dènye jou a ke yo pral akòde nou yo viv. Sèl sekirite nou an ap fè travay nou chak jou. Travay, gade ak tann, konte chak moman sou fòs moun ki te mouri e ki gen pou leve epi ki ap viv etènèlman. Chak maten, dedye tèt ou ak pitit ou yo, pitit ou, bay Bondye pou nouvo jou sa a. Pa devine sou mwa oswa ane. Fwa sa a, se pa pou ou. Yo ba ou yon kout jou. Kòmsi sa se youn nan dènye jou w pral viv sou tè sa. Dedye èdtan w yo, minit ou yo, tan w yo nan travay pou Mèt la, pou Jezi Kris. Depoze tout plan ou yo devan Bondye nan lòd swa pou reyalize oswa pou abandone yo dapre endikasyon pwovidans li yo. Kidonk, frè m ak sè m yo, nou wè se jan tit la li menm li vrèman klè. Li di, konsidere si chak jou se te dènye jou. Amen. E kòmsi w leve jodi a la, konsidere kòmsi jodi a se yon dènye jou li ye pou ou, pou kapab kontinye, lè konsa w ap kontinye travay pou Bondye. Ou pa pral kwè nan tèt ou twòp depase, ou konprann, pou w ap mete plan pou lòt, pou demen oubyen w ap mete plan pou 1 ane ankò. Wi, cause Ecclesiastes, excuse me, Ecclesiastes di, pa gade twò lwen. Kidonk, si n ap gade twò lwen, frè m ak sè m yo, n ap tonbe. Pa gade twò lwen. Gade bagay devan ou. Poukisa? Cause ou gade twò lwen, ou pa kontan pou bagay ou gen devan ou. Li ap met ou stress, li ap met ou, e ou pa ka control demen, so pa gade pou demen. Gade jodi a. Esprit Prophecy eksplike. Dezyèm paragraph, li di self security ou gen pou fè travay ou gen pou jodi a. Travay, gade, tann, chak moman. Kouche nanm nan fòs Jezi Kris. Li menm mouri e resisite pou ou. So wi, gade travay ou gen pou jodi a. E l di nou, chak maten, dedye tèt ou ak pitit ou bay Bondye pou nouvo jou sa. Ou menm en pitit. Kidonk, nan tout sa w ap fè, si w gen opòtinite, toujou mete timoun yo ladan l, yon fason pou timoun yo kapab konprann vrèman lè yo leve lematen, yo dwe remèt jounen an bay Bondye. Amen. E yo di w pa devine sou mwa oswa ane. Konprann? E jan nou sot di a, jan Eklezyas di, pa panse twò lwen. Twò lwen. Pa ap mete pwojè pou 1 an, pou 2 zan, pou 10 an. Wi, frè Jack, li Jack, li di menm bagay, li di, pa met plans pou demen. Chak fwa di, Bondye vle, demen si Dye vle. E li di konsa, Bondye ba ou yon kout jou. Li ba ou yon jou, kòmsi sa se youn nan dènye jou ou pral viv sou tè sa. E tankou jodi a la, Bondye ba nou opòtinite. Nou leve. Se yon chans li ye. Ou pa janm konnen kòman jounen an pral fini. Ale di ou ka m ap mache la, epi Bondye di w li lè pou w al repoze kò w. Ou konprann? Li lè pou w desann anba tè. Kidonk, ou menm ki t ap fè pwojè pou 10 an, pou 15 an, kisa k pase? Ou wè vrèman ou pa met tèt ou sou tè a. Ale di se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. E sa k fè li di, depoze tout plan ou yo devan Bondye, nan lòd pou reyalize yo oswa pou abandone yo. Sa decision li menm. Decision Jehovah. Ou kouche ou plans, but Jehovah ap deside ki plans ap mache nan jounen sa. Amen. But lafwa ou kouche toujou. Cause ou gen tan ou ka bezwen bagay and providence, espri pwofesi eksplike, providence Jehovah ba vle, ou li vle, L ap fè. Beni swa Etènèl. E tankou anpil tan moun konn di, ah, demen si Dye ve, tout sa w ap fè ou mete demen si Dye ve. Wi, se yon bèl bagay li ye, se demen si Dye ve. Wi, Bondye vle. An m pral fè li se demen si Dye ve, ou konprann? Sa lafwa. Sa vle di se yon lafwa. Tout sa w ap fè, mete l si Bondye vle, paske ou pa mèt tèt ou. Se Bondye ki konnen èske l ap fèt oubyen èske l p ap fèt. Amen. Amen. Nou espere ke ou konprann e sonje nou toujou di w, li Espri de pwofesi a frè m ak sè m yo. Ou menm ki advantis, ou menm ki pa advantis tou. Koz l ap ede w konprann vrèman chemen verite ke w ap viv kounye a. Ke Bondye beni nou. N a pral chante ankò nan nimewo 104, dènye estwòf. Oh, répétons-le tous ensemble, il vient bientôt. Le jour est près de tout pays. Il nous rassemble, veillons, prions et soyons prêts. Redis-moi la douce histoire de cet amour si merveilleux que je redirai dans la gloire pendant l'éternité des cieux. Amen. Amen. Mèsi Jehovah Jireh ankò pou opportunity pou kouche tout plans devan ou, Senyè. Amen. Pray, padon nou premyèman pou tout fòt, iniquity, and continue pou sanktifye nou and transfòme nou pou imaj Senyè Jezi. Mèsi pou gras ou bay, Senyè, pou wè ou imaj nan pawòl ou character, and ede nou vin swaf and grangou pou sanble ou imaj ou character, Senyè. Jodi a nou gen plan, Senyè, pou mache avèk ou. And pray, Jehovah Jireh, ou ka continue pou voye le Saint-Esprit pou gide nou and pou mache avèk ou nan tout bò, tout kwen nan lavi. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Amen.